Oh, mesye, bagay sa pa bon pou mwen la. M pa anwo, m pa anba. Yon lè sniper m ap oblije rele wi. Ban m ba l yon kòb pou mwen. Mwen kote l ye. Se sèl li k ka delivre m la. Bagay yo pa bon pou mwen. Travay e nou gen mennaj deyò wi. Waw bon demwazèl sa rele nan sa l pral di cheri kòman w ye koko. M anfòm cheri m anfòm kote w ye la. Non m lakay la la map repoze m wi ki pwoblèm ou gen ou ka pale. Ah m poko manje non menn m poko manje so se ou m te bezwen m pa konnen. Waw cheri ou konnen m pa gen kòb nan moman la bagay yo pa yes pou mwen m pa sa m te ka di pou ou la non men kòm se grangou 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 se yon soufrans ki di anpil map tann lè madanm nan vini map fè yon sakrifis li mèt nan kòb li map pran yon ti kòb m pot ba ou kanmenm. Bagay yo pa bon pou mwen menm. M grangou anpil. M poko manje depi maten. Non, a la minit ke l vini, m ap fè sa, m ap fè ijans lan, m ap pote l pou ou. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Fò w pa mize sou sa. Te amo. Ciao. Oh Jezi! Ti mwen fè ti peche sa la. Oh Jezi m rive. Fatig sa pote m ale. Cheri sa w gen pou w tris konsa? Kòman w fè jounen an? M anfòm cheri, travay la te tris pou mwen jodi a. Kòman w fatige jodi a? Ou Wi sa, wi sa. Travay isi te konsa, travay yo di anpil. Sa m pot pou ou, ti ji pou ou. Ti deplase. Pa vle, m fatige. M konnen w fatige non. M ale kouche. M ap met valiz la pou ou. M konnen w fatige. Dakò, mèsi. Wi, ala de travay. Travay sa rèd anpil. Jan fi sa ap mande m kòb sa la, si madanm mwen pa sot travay ak kòb jodi a, m pral nan pwoblèm. M ba l manti, m gentan, depi yè m di m t ap ba l kòb la, m pa t janm wè l. Waw, pa gen goud nan valiz la non si. Oh, ok, misye. M bon, m gen nan 50 real, m sove. M sove. M sove, m pap kite madanm mwen konnen non. Si m pran kòb la la. Kite sove m, sove. You're now listening to J Keys Beats. Diferan, pou mwen te diferan. M te konnen w ase pou m di w jodi a w pa menm jan. W ap fè fo mouvman, ok m ba w bèl devan. Kè m gen lafyèv pa fòs tèlman w fè l ap soufri lontan. Imilye m, choute m, ou maltrete m, ou fè m tounen yon tòch. Travay sa, on bò fatige m plis manch sa ki mal. Bonsoir mon bébé. Chérie. Kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w fè jounen an? M trè byen, fatige poze m cheri. Mèsi. Kòman travay la te ye? Mèsi. Tout bagay anfòm? Anfòm, anfòm. Mwen met valiz la. Pran ti bagay pou pran ti ji pou ou, m te fè ti ji. Wè, wè. Ou fin benyen? Enben, mwen met valiz la la pou ou. Dakò cheri. Dakò cheri. Eps! Ah, jodi a m kenbe w. Nan kisa w kenbe m nan? Se ou menm k ap vòlè kòb mwen la. Sa sa ye atè a la? Kisa l ye la? M pa. Sa sa ye sa? M pa konn sa l ye non. Vini, vini, vini. M pa pou nan kòlèt non, vini. Bese pou sa pou mwen. M pa, cheri, m pa manyen bagay sa yo. M pa manyen, m pa manyen bagay sa yo. Sa, sa sa ye, sa. Sa, sa l ye. Pa kole bagay. Ah, vòlè. Ou isi a, ou pap peye kay, ou pap peye bil, ala menm kòb pou fè kòb la pou manje nan vant ou pap manje, ou pap fèl. Epi depi kòb la la se vòlè kòb la kote bay lòt sanzavez ki dèyè a. Apa jodi a m kenbe w ak yon kotèks. M kenbe w, ou pap kanpe ak tout bagay sa yo non.